Bonjou Ayiti. Bonjou lemond. Ayiti peyi pa m, peyi pa w. Mwen chire l menm valè a. Menm valè a. Menm valè a. San ginen, san fanmi, enferyè, iletre, menm valè a. Pa kite moun redwi repitasyon ou genyen nan je sosyete a. Ou toujou genyen menm valè a. Ou ka pa gen valè devan je moun nan. Ok, men devan Bondye e devan moun ki konn enpòtans ou, ou chaje avèk valè. Ebyen jodi an m gen notoryete pou m ta salye Pastè Ben e agwonòm, e manadjè nou Noé Pierre, e prezidan Bidlimix e mwen menm pdg John e san m pap bliye salye tout fan mwen yo e tout manm nan Réalité des Jeunes ke m pa gentan site non nou e ke nou konnen nou la, nou menm kap sipòte m, kap ban mwen abòne, yon kòmantè e yon like e m deja salye nou ke nou gen anpil enpòtans devan zye mwen. Jodi an pou m moun mwen ye an fòk mwen jwenn èd ou. E pou m rive kote m vle rive an fòk mwen jwenn èd ou. Pa neglije ban m yon abòne, yon kòmantè a chak mwen lage, chak fwa ke mwen lage yon videyo, chak fwa ke m lage yon epizòd. Pa bliye nan moman epizòd kap mennen, epizòd ki sou sòl la, e tout moun anvi tande, tout moun anvi gade a, li rele Manman m kraze fwaye m. Manman m kraze fwaye mwen, ok, se yon seri de bèl aktris, bèl aktè e ki jwe ladan li. Ale petèt w a jwenn grenn pa w la. Ebyen jodi a, e kite m di w, si w te bezwen yon DJ ki pou jwe nan maryaj ou, nan anivèsè ou, kenenpòt aktivite ke ou ap antrepran, e pa bliye rele Bidlimix. Bidlimix e nimewo manadjè li se 46 11 22 49, 46 11 22 49, e si w ta bezwen al jwe pwogram ou, ou ka toujou rele Bidlimix. E pa bliye, e kite yon abòne moman w monte al gade E Mister Bak polis kouche a. Ebyen se li nan moman m wè tout moun tande m oblije pale de li e se menm nou menm nan e tout sa nou fè santi bon resan nou pale de sa ke nou fè. Alò nou pa djòlè nou menm. Nou pa pale de bagay ke nou pa konnen depi wè nou ba ou on enfòmasyon se bagay ki konfime. Ok. Jodi an ou pa t konnen si w te bezwen yon moun pou maryaj ou pou w te bay responsab sèvis tretè tèt ou t ap fè w mal ou pa t konn ki kote pou w ale paske e chaje fo makiyaj deyò a. Ebyen non. Jodi an nou vin avèk solisyon an ki se Nono Sèvis Tretè e Dekò. Ou ka rele li nan 46 11 22 49 46 11 22 49. Nono Sèvis Tretè e Dekò ap ba w bon sèvis nan domèn sa. Ou ka deplase li. Konsa tou, ou ka vin ba l sèvis lan lakay li. Ok alò m panse ke ou pap regrèt si tout fwa ou bay Nono sèvis tretè e dekò reskonsab sèvis tretè ou pou maryaj ou e pou anivèsè ou pou kinepòt akseswa sa ke ou menm wap antrepran. Ok jodi a medam yo si nou ta bezwen fè bèl kwafi nan tèt nou fè zong nou bèl menm jan avè mwen toujou rele Supreme Studio de Beauté nan 40 07 91 91. Ou menm ki bezwen pyès machin, pyès moto, pa neglije rele men sa Bondye ka fè, Auto Parts li vann pyès orijinal, konsa wap jwenn pyès machin, pyès moto, e pyès bekàn, e an gwo e detay. Men sa Bondye ka fè, Auto Parts se 37 30 91 37, 37 30 91 37. Alò, mwen kite nou, mèsi, pa bliye abòne ansanm avèm, abòne avèk chanèl la, kite dwèt ou, e se konsa m panse ke ou ka pèmèt mwen avanse vè lavan. Mèsi pou konpreyansyon ak tout sajès ou. Paske w pa gon dola, respè w ak diyite w pi siperyè pase milyon dola. Pa bliye lafwa w se zam pou goumen ak lavi a.